Li gonde, le slameur. On fait les choses ordi de manière extra. Yon ti refleksyon k aleje fè m wè Bondye gaye nan lanati. Van soufle, pwodui yon melodi ki pouse bwa yo awoyo, yo rejwi nan plezi a gogo jouk yo danse. Li gonde wè Bondye sou tèt moun yo, sou tèt mòn yo, pik lasèl Kilimandjaro, se la l depoze pye l yo pi wo pase tout. Souf yo kout pou dekri rezilta na wè. Mwen m wè l nan chak boukan dife, nan chak meteyorit ki file, nan chak gout dlo ki tonbe nan lide pou swaf latè pase lè moman sechrès. M wè l nan richès, nan sajès, nan chak vèsè ki demare lespri pou yon rema e nan chak jès ki wete pwochen nan mera. Nou se limaj Yawe, kidonk, m wè l sou vizaj, yon vizaj ki sipòte souri menm lè tanpèt e menm lè tan bèt ki ret moun, jouk lè twonpèt sone pou etone, epate ate, depate tèz ki chita sou chèz an fè. Anfèt, chak fwa lalin nan di orevwa, chak swa pou akeyi solèy ki te nan fon somèy e ki jwenn chans kale je pou yon lòt jounen ka leve, se la m wè Bondye k ap renye, sajès li rive kalme kout tonnè boule anba bouch radi. M wè Bondye gon maladi ki volonte manifeste ki vizite l, m wè l toutouni, ki palto ki deside vin abiye l, m wè l nan prizon, men ki misyon ki gen vizyon liberasyon l. M wè Bondye nan chak moso pen kase, nan chak kasav chen tranpe bay pòv, nan chak love ak nanm. M wè l nan chanm sekrè k ap sekwe tout anndan m, sou fòm yon melodi ki marinen prezans ak rekonesans akouche vizaj inonde. Li gonde wè Bondye, li gonde wè Bondye.